Madam, mesye, bonswa. Alò, m pase la fè ti kout videyo sa, se jis yon fason pou ke m kapab eksprime santiman m anvè sa k ap pase Ayiti la. Paske mwen se yon Ayisyen, e ke mwen renmen peyi m, malgre m ap viv nan peyi etranje trè lontan. Men, mwen renmen peyi m, mwen ta renmen ale lakay mwen. Ale lakay mwen, jisteman, pou ke mwen wè fanmi, zanmi. Men an reyalite, sa k ap pase Ayiti la pa pèmèt ke pèsòn moun ki ka viv a leksteryè peyi a rantre jisteman pou ke y al vizite fanmi yo. Men sa ki fè mal dèfwa se paske e ke Ayiti, premyèman, gen yon pwoblèm de espirityalite. Men, lòm relijye yo ki jere kesyon espirityèl, anfèt, yo pa pran responsablite yo. E ke Ayiti pa gen pwoblèm oubyen kesyon politik sèlman. Men Ayiti gen pwoblèm espirityalite k ap kraze Ayiti. Kesyon espirityalite a, èske se tout moun ki konprann li? E ke pou ke yo kapab pale de li. Imajine n, Ayiti, e ke se pa yon peyi konsa konsa. Se pa sa w wè devan je w la. Ayiti se yon lòt bagay. Men gen moun ki konprann reyalite Ayiti a, ki jis pa ka fè anyen. Paske Ayiti gen yon pwofesi sou tèt li depi 86, e ke Jean-Claude Duvalier, e ke sou Jean-Claude Duvalier, nan pwofesi sa a, se li k ap akonpli. Anpil moun konnen sa. Men, apa de sa, Ayiti gen yon seri de òm swadizan moral, pastè, pè, e ki evanjelis, atis, e ki doktè. Moun sa yo, se moun ki enpòtan pou peyi a. Men an reyalite, si m ta poze kesyon, èske moun sa yo renmen peyi Ayiti vre? Rezon ki fè m di sa, se paske w ap wè nan yon komin ki genyen e ki a mwen ke 50 legliz, ke youn pa byen a lòt. Youn pa dakò fidèl yo al legliz sa, men m al vizite l yon jou. Alevwa jisteman pou yo ta chita, pou yo e ki dyaloge ansanm, pou yo kreye yon asosyasyon, pou yo di bon, e ke ann pran swen komin nou an, ann pran swen anviwònman nou, pou ke komin nan kapab toujou rete pwòp, komin kapab toujou rete fre, mete lopital, mete lekòl, e ke mete sekirite, tou sa. Si yon komin fè l, menm jan Okap te ap fè l, t ap fè l, e ke tout lòt komin yo t ap fè l tou. Men, se paske moun relijye yo, yo pa panse. Pastè yo pa panse. Te ka di pè yo osi. Tout lòt yo, yo pa panse. Paske nan yon komin ki gen 50 legliz, komin sa pa ta sipoze sal, pa ta sipoze manke lopital, lekòl, sekirite. Fòk ta gen yon sòt de òganizasyon k ap jere kesyon komin nan, pou komin sa kapab toujou rete nan sans nòmal li. Alevwa pou peyi Dayiti. Lòm politik yo, e ke se yon seri de moun e ke enkonpetans k ap jere kesyon peyi Dayiti sa a, sa vin koz ke peyi a vin tonbe pi mal. Te ka di lòm politik yo plis lòm relijye yo, e ke doktè yo, atis yo, yo pa regle anyen serye nan peyi a. Pa regle anyen serye. Anfèt, w ap wè, se moun ki pi ba, moun ki pi ba, se li k ap eseye konprann bezwen peyi Dayiti malgre l pa ka fè anyen. Men, si pastè yo, pè yo, e ki òm politik yo, yo te chita ansanm pou yo jere kesyon espirityalite peyi a, ke yo konnen, franchman, peyi a te ka pran yon souf. Mwen menm m p ap ba nou manti. Tout tan e ke pastè yo, pè yo, òm moral yo, ki swadizan òm relijye yo, yo pa e ke pran responsablite yo, e ke pou yo jere kesyon espirityalite peyi a. Kesyon politik nan peyi Dayiti, anfèt, si yo pa pran responsablite yo pou yo di ann bay Ayiti yon lòt vizaj, se kisa n ap fè pou ke nou met Ayiti e ke nan bon sans li, franchman, kòm yo di Ayiti p ap peri, men an reyalite se Ayiti ap peri. E sa k pi mal la, si Ayiti peri, yo tout ap peri. Yo pa, se kòmsi tout moun anvi moute yon bato, men yo pa janm pran bon sans yo, si bato sa gen pwoblèm, yo tout ka peri. Ebyen, se konsa, tout Ayisyen oubyen tout moun ta renmen chèf nan peyi Dayiti. Tout moun ta renmen pastè, paske Ayisyen an, tout gen foli pastè. Men, an reyalite, yo pa janm met an tèt yo si Ayiti peri, ke yo tout ap peri tou. Mwen menm, jan moun yo konn di l la, Ayisyen sanble pa janm panse pou demen. Ni òm politik yo, ni òm moral yo. E ke yo sanble pa panse avèk fiti vi yo. Si Ayiti ta gon pwoblèm etanke peyi, e ke yo menm tou, se yo k pral sibi, se yo k ap mouri, se yo k ap peri, se fanmi yo. Yo pa janm panse sa. Ebyen, e ke se sa mwen te vle pale, paske lè m ap reflechi, m di, bon, se mank de responsablite moun sa yo, pastè yo, pè yo, òm politik yo. Ebyen, se mank de responsablite yo, atis yo. Paske lè w se yon atis, ou se yon modèl pou ke jenès la. Men, yo menm, yo pa pran responsablite yo tou. Antouka, m panse, jan moun yo konn di l la, Ayiti, l ap peri, l ap peri a tout Ayisyen. Men si yo pran responsablite yo, Ayiti p ap peri e tout Ayisyen p ap peri. Antouka, e ke sa fè mal anpil. Sa fè mal anpil pou vi ke, e ke moun k ap jere peyi sa a, kesyon espirityalite peyi sa a, yo vrèman enkonpetan pou ke yo jere kesyon espirityalite peyi a. M swete ke, e ke nan amou Kreyatè a, la kapab gen pitye pou sa ki pi ba yo, pou malere yo, paske se yo ki viktim. Bonswa.